Hello, hello, chers frères et sœurs et amis dans le Seigneur. Bonswa, kòman nou ye? Mwen salye tout abòne, ansyen abòne chanèl Zèt Orijinal. Mwen salye tout nouvo abòne Zèt Orijinal. Kòman nou ye? E ou menm ki pral abòne, kisa w ap tann? Mwen salye tout moun. Nou kontan pou nou vini avèk videyo sa a pou fanatik chanèl la. Fè chanèl sa a chanèl pa w. Ou konnen l deja, se Zèt Orijinal. Nou pa genyen lòt bagay ke nou fè, nou pote konsèy, nou pale de la Bib, tou sa. An esperan ke si ou abòne avèk chanèl Zèt Orijinal, ou p ap regrèt dèske w abòne. Se yon plezi pou mwen salye tout moun e mwen rantre lakay nou avèk videyo sa. Mwen gen yon fanatik mwen ki te poze yon kesyon nan yon kòmantè e se egzakteman sa mwen vin fè la, mwen vin reponn nan videyo sa. Mwen te ap pale, mwen lage yon premye videyo, yon dezyèm, yon twazyèm, si m pa twonpe, e sou lavi Jozèf. Kijan Jozèf te pase anpil mati nan vi li pandan l t ap grandi lakay papa l, nan mitan frè l yo. E mwen te eksplike, m ap fè yon brèf rezime. Mwen te eksplike Jozèf te genyen, papa Jozèf, dizon, te genyen 12 pitit. E Jozèf te avan dènye. Dènye a, jan n te di l lan, dènye lan, se te Benjamen, jan nou konnen l deja. Jozèf t ap grandi nan mitan frè l yo, men yo te gen Jozèf rayiman. Mwen te eksplike tout sa. Epi mwen gen yon zanmi ki di mwen, èske, poukisa Jozèf te prezève de tout konplo yo te fè kont li, de tout konplo ke yo te fè kont li? E de nos jours, nou wè kretyen yo pa prezève konsa. M vin reponn ou zanmi m e tout moun, alò selon mwen menm, Jozèf se te yon sèvitè Bondye ki te genyen anpil krentif lakay Bondye e nou gen dwa di l tou, Jozèf te yon sèvitè ki te rete fidèl. Sa vle di, gras Bondye Jozèf te jwenn pou frè l yo pa t tiye li, Bondye te prezève l la, se pa konsa konsa l te jwenn li. Se paske li te gen yon liy li t ap suiv. E liy nan, se te liy egzakteman Bondye te mete devan l, li te aplike yo, li te mete yo an aplikasyon, li te rete fidèl tou lakay Bondye. E sa te fèt pou glwa Bondye te kapab manifeste. Men fidelite Jozèf, nou kapab di, se yon bagay ekstraòdinè, anpil moun pa benefisye sa. Fidelite Jozèf. Devan madanm Potifa, mete men sou Jozèf, li kouri, li kite rad la ba li. Humm! Se sèvitè pou ye, pou reziste nan tantasyon sa yo. Jozèf te yon sèvitè ki te ret fidèl. E Bondye tou te gen yon chemen li te vle pase avèk Jozèf, tande zanmi m. E pou sa te vin sèvi yon temwanyaj jodi a. Pou nou di tout moun ki nan Bondye, fidelite s on gwo bagay. Moun ki pa benefisye gras Bondye, kiyès ki pa benefisye gras Bondye nan vi yo? Tout moun wi zanmi m benefisye gras Bondye. Sa ka rive Jozèf te benefisye l sou yon pwen, epi mwen menm mwen benefisye l sou yon lòt pwen. Men nou benefisye gras Bondye. Dòmi leve sèlman pwoteksyon sa Bondye ba ou. Se yon gwo bagay. Alò, Jozèf te rete fidèl. E nou gen yon otè ki chante ki di, Nou se pèp ki meprize, abandone pa lèzòm, men sa pa fè nou anyen paske nou gen espwa. Oke? Se pa sèl Jozèf, antanke sèvitè, ki kapab benefisye. Bondye kapab sekirite, bay sekirite, mezanmi, nan, zanmi, nan, nan, zanmi. Se pa sèl Jozèf. Men tou, pou benefisye favè, gras, pwoteksyon, fò w rete dans le lard de Dieu. Fò w mache de fason lineyè. Pa mache de fason altènativ ap fè va e vyen, san krentif, ou fè sa w vle, w al kote w vle, ou pa ret fidèl nan prezans Bondye, anyen pa anyen pou ou, tout voum se do, ou fè sa w vle ak kò w, ou chita kote w vle, ou pa gen krentif. Moun ki gen krentif pou Bondye, moun ou wè k pa prezève menm jan ak Jozèf yo, nan yon sètèn de pwen, se paske yo pa rete fidèl. Se toujou menm Bondye a, l pa chanje. Bondye yè, Bondye jodi a e Bondye etènèl. Li pa janm chanje. Sa l te konn fè nan tan pase yo, li toujou ka fè l. Enben sa, sa m vin di nou nan videyo sa a. Vini tande sa. Lè w rete fidèl nan prezans Bondye, se pa yon favè w fè Bondye. Okontrè, se pou tèt ou l bon. Lè w rete ou kole sou Bondye avèk anpil krent, w ap mache avèk anpil detèminasyon, w ap goute savè Bondye. Lè w nan prezans Bondye, ou pa gen anyen k mare w, ou lejè, ou santi w ap viv, ou santi w beni, menm lè w pa ta gen kay. Alò, pou nou menm, antanke Ayisyen, se lè moun gen bèl kay, gen bèl machin, se lè a yo beni. Non! Ou goute gou Bondye, ou santi w nan prezans Bondye, ou santi w kole. Se sa nou vin di w la, vin rete fidèl nan prezans Bondye. Gen bagay antanke kretyen ou pa ka fè l. Depi w fè l, ou tou konnen ou pap jwenn prezans Bondye. Ou pap jwenn sekirite Bondye. Ou pap jwenn pwoteksyon l. Paske ou pa dakò rete fidèl, ou pa dakò pou kole sou Bondye. Men, an verite, zanmi m yo, pa gen moun ki kole sou Bondye, ki vle rete nan prezans Bondye, k ap mache ak Bondye pou l pa goute Bondye, pou l pa goute ti kal nan prezans Bondye. Menm jan pawòl la di, si ou goute, ou wè kòman l bon. Ebyen, rete nan prezans Bondye avèk fidelite. Jozèf, tout konplo yo te fè kont li, li te yon sèvitè ki t ap sèvi Bondye san okenn kochma, san okenn magouy, san okenn, san okenn, kòman m ta di sa, bagay ki te ka enpeche li. Li sonje kote Bondye t al retire l nan pui an, li rete fidèl. Èske ou menm ou sonje kote Bondye te pran w? Gen moun, si nou ta pran di kote Bondye pran nou, kote l retire nou, yon ane t ap pase, sa pa t ap sifi. Men dèfwa nou engra, nou bliye, nou marye jodi a, nou bliye si te nan peche nou t ap viv. Jodi a nou restore, nou bliye kot Bondye pran nou. Jodi a nou gen kay, nou vwayaje, nou bliye se nan labou, nan fatra Bondye t al chèche nou. Jozèf te rete fidèl, wi. Kesyon an se te sa, poukisa moun de nos jours pa benefisye sa Jozèf benefisye? Nou benefisye gras wi. Nou jwenn sekirite kont tout plan edmi yo fè kont nou wi. Gen maladi k tonbe sou ou zanmi m. Ou gen 1 an, 2 zan, 3 zan avè l, 5 an, 10 zan avè l ou pa mouri non. Men gen moun maladi sa tonbe sou li. On mwa l fè l al lopital li pa tounen non ak maladi a touye l wi. Tout sa yo se gras wi tande. Tout sa yo se gras wi. Nou vin di w rete fidèl, madam marye, mesye marye, pastè, evanjelis, dyak, lè a rive sou nou. Souke kò w. S on lè revèy la eklate pou nou reveye nou nan dòmi. Si w nan prezans Bondye w ap fè sa w vle, w ap dòmi. Si w nan prezans Bondye w al kote w vle, ou s on moun ki nan pwofond somèy, se pou w reveye. C'est l'heure de vous réveiller ce matin. Lè a rive sou nou. Abòne, kòmante, like, pataje. Rete fidèl tande. Se pa yon favè ke ou fè Bondye. Se pou ou li bon lè w rete fidèl. W ap goute Bondye lè w nan prezans li gade w kole nan yon adorasyon. Ou wè l, ou wè glwa l k ap briye nan lavi w. Lè w fidèl. Lame moute, ou pa ka pran ladan l. Kout poud, ou pa ka pran ladan l. E menm lè Bondye ta kite w frape, ou pa ka mouri. Lè w malad, w ap geri. W ap jwenn pwoteksyon lè w rete fidèl. Jozèf, ou pa wè konplo frè l yo te fè? Yo lage l nan pui. Yo fè konplo pou yo tiye l. Yo vann li a machann Izrayelit yo. Lè l rive, Bondye leve tèt li. Rete fidèl tande zanmi m. Bondye va leve tèt ou. Li va etone tout frè w, tout fanmi, tout zanmi ki te di ou pap anyen. Se lè etonman an ki rive pou Bondye etone edmi an pou yo sezi wè w. Bondye pral fè yo sezi. Men rete fidèl nan prezans Bondye. Que le Seigneur vous bénisse. Abòne, kòmante, like, pataje. Tchaw tchaw!